visye sa. Ou pa t fout bwè paw deja? Vivan. Misye gon san visye nan san nèg an. Se kontrè, pa gen bagay ankò non. Lè w ta fout bwè paw te fout banm. Afè m gon bonbon nan men m, ou konprann pou tchwe m pou bonbon. Kilè? Ok. Visye. Ay wè. Bagay la e paw. Sa paw. A byen desann. An n di w pawòl. Ou gon bagay nan men w bwè ou pa bay zanmi w lan. Kòman w santi w? E lè w te fout bwè pa m nan, pa w la ou te fout ban m ladan vivan. Ou pa sanble yon vòlè. Vòlò. Anmwey! La ou latè pou ou. Wè ki sa ki gen plis mès. Bon ou pi visye pase m. Bon ok. Manje ti bebe moun yo manje. Kilè? Epi kay moun fè yo di se mwen menm. Vivan. Bon ok. Ou pa kite 5 goud nan bata pi wè granmoun ou. Tout jounen y ap pati nan moun ou nan sa yo. Kote w rete pa gen moun ki fè w konfyans non vivan. Ann bliye bagay sa tande. Paske se gason. Bon m poze w kesyon. Mwen avè w sa k pi jèn yo. Ou ka jènjan pase m? Fout mwen 3 mo fransè. Ok. Lò, ok, ban m di w yon bagay. Lè w rankontre yon fanm, kòman w di je t'aime an fransè? Ou di je t'aime? E pa an fransè. Lè w wè yon fanm, di m kòman ou menm si w rankontre yon fanm, ou menm menm kòman w parèt sou li pou w abòde? Si m gen telefòn nan men m, m ap moute sou YouTube, m abòde. Hein. Abòde, m di w abòde pou w rive sou fanm nan pou w pale ake li, wi, vivan. Pou m rive sou li, m pale avè l, m ka parèt sou li, si e 15 goud m ap mande li, m mande li. Hein. Yo, pito m pa pale avè w non, nèg, misye pa gen lèy non, mesye. M pa gen lèy. Bon, m ta renmen nou kwaze de fanm, m ta renmen nou kwaze de fanm pou nou wè sa, ki sa. Ki matyè w konn fout fè lekòl? M konn fè matyè 4. Anmwey! Nan ki istwa w jwenn li? Genlè w konnen w ka blaze m la. Genlè w konnen w ka blaze m. Gad fè fout yn tèt misye mesye. Fè jan misye mesye. Se se yon vòlè mesye. Se pa de moun nèg. Ok, ann kite. Nan trè jou nèg, m kraze avèk youn nan medam yo nèg. Kiyès nan yo? Bouboul la. M kòmanse met nan bòl bouboul. M kòmanse met nan bòl bouboul. Konn se vòlò manje a moun. Se vre wi, fanm nan fin damou m. Fanm nan fin damou m sou lòt nèg k ap pase lè m gade m wè gon ti je sou lòt nèg la. Kounye a la m tou kite fanm nan monchè. Depi se yon fanm ki gen je sou lòt nèg m pa avè w ankò monchè. Bon ou santi bouk ki jwenn moun ki santi bon monchè. Kòman m santi bouk la? Bon chak kou papa m met pafen lòt bwa m pase. Kraze m. Jou m ta youn nan nèg lavil yo, nèg sa yo ta moute. Yo ta vin ban nou pwoblèm nan ti zòn sa la fanm sa yo nèg. Nèg kraze m ap fè youn depeyize kite peyi a fout rache a tout manyòk. Ou wè lè gran papa m konn rache manyòk tout plim yo soti a, konsa m ap fè nèg yo rache tè a bay peyi a. Bon wap di tonnè kraze w, mwen se sou fyèl mwen yo ta pase. Nèg fanm la, nèg lavil ret ak fanm lavil, nèg andeyò ret ak fanm andeyò. Sa e pou nou ye. Sa e pou nou antre nou. Vle pa vle, men bon sanm bon, medam yo nèg anmen ti jèn jan yo renmen fò nou fre, fre fò nou bagay. Enben m pa chèlbè la. Oh. Respekte. M fout pi chèlbè pase. Wè kèm ou fout pi atè ak on ti chan ak on ti. Ey fout, fanm nan se orijinal la se yon gwo. E fout. E fout. Ou sonje de ti mesye yo? M wè yo wi, m toujou wè yo wi. De ti mesye sa yo tèlman soumoun. Bon, yo t si yo soumoun. Mwen m sezi, timoun yo pa janm pwòp epi yo frekan konsa wi. Genlè panse nou nan may, yo genlè pa wè nou, yo pa vire n, yo pa tounen. Ou wè gen de bagay, m santi lè m ap sòti, poutèt ti mesye sa yo, m santi lè m ap sòti nan lari m ta mete yon mask nan figi m pou yo pa wè m. Paske ti mesye sa yo twò frekan. Kòmsi èske yo wè tankou fanm tankou nou, nou ka avè yo. Pandan w ap pale yo konn nan ti, yo konn nan zòn sa, fò n veye yo wi. Yo tèlman soumoun, m pare pou yo jodi a cheri. Fò n veye yo nan zòn nan wi, paske yo frekan anpil. E ou ka, mwen m ap veye, mwen m tèlman pare pou yo jodi a, paske m konnen yo toujou la. Genlè grenn soumoun nan yo bwè. Yo bwè ni siwo a, ni grenn nan. M ap pare tann yo. Soumoun, m ap pare pou yo wi. Mwen m pa konn pou ou toujou ap mete dlo nan bouch ou pou yo. Pou m ap pare tann yo. Yo wè m twò dousman. Gen de pafwa y ap rele m, m wont wi. E yo konnen. Sak sou mwen la koute chè. Sa fout mask la. Sa, bon m gade. 10 dola ameriken sa achte. Konbyen ki fè 10 dola ameriken? 15 goud. Lè w chanje. Bon non konn lajan. 15 goud ki fè 10 dola ameriken. Yes. 15 ti monnen. Yes. Konbyen sa vann sou li? Bon sa pa vann chè. Monchè ou fout mande m twòp kesyon la. Wa, wa, ou. Sa m t ap di w la m pran pou ou. Te yon ti gengeng la n ap pase la nèg ta bon èske m fre m pa repèti istwa sa ou konprann? Gengeng. Sa w genyen? Wè mwen e pa nan djòz m ap ba w, e bay verite m ap pale avè w. Wè ou, avanse, avanse m fout met anba w la. Ay, men fout bouboul! Kote fout wè? Men li, men bouboul! Men bouboul ak on tout èskèlèt k ap mache. How are you, how are you? How are you please, di kòman w ye, kòman w ye? E yo sou moun. Banm nan tenten avèk moun. De what my de my de. Y ap sou moun nan zòn nan. Y ap tann moun la, tout chak moun ki pase, y ap anmède. Nou sou moun la, y ap di nou renmen nou. M pa pwoche sou mwen, m pran sòt ou, m pran sòt ou. Nèg la vin nou bezwen, m deja la. Nou wè n sanble avè nou, vire n tounen, nou wè n sanble avè nou. Gade m byen pou wè. Ki moun ki gen sòt la? Nou wè n sanble avè nou? Èske nou wè n sanble avè nou? Kòman sa? Tout tan n chita nan savann nan la. Kon se bon jèn jan m ye, m fout gen soulye, m fout fre. N ap fout vin di m bagay. Kote l, kote l? Men mwen, men mwen, men mwen. Èske w wè nimewo pye m? Èske w wè nimewo pye m? Rit, nou pi mal, nou tande. Bon, ki nimewo? De wat? Way vouch fouti wè la si m Cheri, ou bèl pa joure. Cheri, ban m di nou pawòl. Nou pa vin la pou goumen. Nou pa vin la pou dyèl. Son lanmou nou gen k ap mande nou. Wè jan wè Wonn bak konn ap fè gwo kout pat yo, nou pa vin la pou n fè yo. Sa k te vin la pou te goumen avè w tou? Ou nan kad nou? Èske w nan kad nou? Èske w ka goumen avè m? Ok, ann tande yo, ann tande yo. Mwen Linda se si yo ye. Sa n genyen, sa n genyen, di m sa n genyen. Tout jounen nan savann nan. Jodi a la, nou vle esplike nou kè nou. Sa nou santi nan kè nou. Si w ap gade, w ap wè pantalon m kòmanse ap fè leve. Wè, wè, depi m wòbe. Tanpri Sa y ap montre moun la? E sa nou di a? Depi m wè l m gen kè plen. Ki trè joli nan kè m pou ou cheri. Oh! Oh! Lari a pa. Be, ban m di w pawòl. M ap pale, paske genlè pawòl m ap di w an kreyòl yo, lè kreyòl la pa bon pou mwen. Paske m kòmanse santi m antre nan venn. Wòch wi, wòch wi, Sa y gon lanmou nan kè l pou ou chak fwa y wè w li pa ka mache anlè, li pa ka mache atè. E sa m di w, wè, sa misye di w la, e pa vre Toto? Li di konsa ou anfòm, ou gon ti bout dada lè w ap mache, li pèdi lezye l nan ou menm. Li di si jwenn ou sou kabann l ap peze w. Wi, ti chérie, dans mon yeux tu es présentée belle. Nan je l ou gade li pa ou parèt bèl pou li. Je vais présenter toi dans ma famille. Chérie, je vais présenter toi dans ma famille. Ekoute m, ekoute mwen. Ah, pa mwen. Kote n te lekòl? Di nou, di nou. Nou te lekòl nan lekòl nasyonal anba. Ou pa bezwen konn kote nou te lekòl. Chérie, chérie, m ap di w fransè. Ban m pale w fransè. Chérie, si je parle français avec toi, toi pa ka rete bèkèkè bébé. Wè, yes, li di si w pale fransè avè w, ou pa ka rete bèkèkè, fò w reponn li. Nou pa konprann sa nou di a. Nou pa konprann sa nou di a. N ap pale, nou pa janm ka fini avè yo. N ap envite yo lakay nou. Yon lè pou nou ka pale pwochèn fwa. Paske yo fè twòp makak nan lari a. Yes. Antouka, n ap envite nou tou, fò n konfòme nou. Ah wi. Si sou lè sa m ap lave, cheri. Sak sou nou la. Tankou m ret menm kote avèk Madonna. Si ke nou bezwen, n ap pale avè l. Men abiye nou pou n konnen sa n ap fè. Ok? Men cheri, eskize m, èske ti abiman sa nou fè pou n rankontre nou jodi a e pa vre? Nou wè nou. Ann ale, Ruth, ann ale. Tu es très gentille, ma chérie. Nou fin pale. Bye. Boule m, si m te fè boule m, fout yon elikoptè. Yeah, kri bòt. M ap dote l. Moun la menm. E m pa chonje kay la. Pase m sonje m soti la lontan. Rele misye nan telefòn m pa ka jwenn li. Kote m ka jwenn yon moun la menm? E m pa chonje non riyèl la. Kote m ka jwenn yon moun la menm? M pa t di yo t ap tann nou nan riyèl la. E la m konnen yo konn chita men yo tèlman sou moun nan zòn nan m pè yo. Pitit, bon ki lang yo t ap pale la pitit? Ki lang sa m konnen? Ou pa janm t ap veye lekòl nasyonal. Ki nasyonal k anba la? M di w n ap envite yo lakay mwen Madonna. Mwen Madonna kounya yo panse m t ap renmen avè yo. E pou nou ka ale non pou yo wè ke m ta pral rete avèk vye ti nèg andeyò sa yo. Soulye youn. Sa k pale fransè a, son gon soulye nan pye l. Ki fransè? Yo ta kite ti blòdè m e sa yo t ap pi mal ankò ou tande fransè. Fransè l t ap pale la? M kite ti blòdè e lepè m al pran ti granmoun sa yo. Kounya m ta prezante sa yo lakay mwen. Tande Madonna. Ann ale cheri. Ya gentan Wè nèg, wè fanm yo. Fanm yo pa ka pa. Bon nan pa m nan m pa konn pou ou. Pa m nan sonje lòlòj la ban m. A gen lafwè. Nou pa pale ak nèg lavil nou bòs. Ak ki non nou ye nèg lavil sa? Ou pa wè kòman i fre, ou pa fout wè kòman i fre. E nou, nou pa fre tou? M pa nèg lavil, frè nan m gen yon ti tan lavi menm. Ah non, ah non, yo ou mèt pale ak miche. Mèt pale ak li. Ok, mesye, mwen miche ap pran ti van la, sa fè lontan nan wout la la. E bon enfòmasyon m ap mande nou. E dlo sa, kote w jwenn li frè? Wap bwè? Ya bwè ti gout. Ou pa ka pa fout mi wè ou vivan twòp, kote w te fout konnen se w ta dwa visye. Yo lavi li ye fout trete m wi banm ti gout. Yo lavi li ye. Pase m pa di gen la menm koulè. Ou janti wi nèg anm. Yo lavi li ye. Ou janti wi. Lè wè fèy zòrèy a ou soti, mwen di zòrèy la ap pen. Kote wè di pa vle la li kay mande m goumen. Yo fin pran depi se fanm ki nan vil la, yo vin andeyò. Mesye, ok, mesye, ann kite sa. M fout sot lavil tou. Ban m fout pou yon bagay non. Nan bon wi. Ok, mesye. Pale frè m. Avè m pou pale. Nou gen yon kouzen m ki rete nan zòn nan ki rele Jeff. Si m pa konnen, paske m pa konn nan zòn nan, apa m te, sa vle di ke m vini la lontan, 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 m pa konn nan zòn nan. Èske nou ka ban m ti esplikasyon? Adje! Kounye a w soti w pran tout wout la apye. Apye. O dyab! Ban m di w bagay, ou pa gen bonbon nan valiz ou? M pa gen bonbon. Èske m deja vivan non? Wè, se m bay menm, sot lavi. Men m ap ba w bonbon an, fò ta ban m enfòmasyon an. M ap ba w wi monchè, oh, bon enfòmasyon. Ti Jeff nan pla men nou i leve wi. Bon wè frè m. Kòmsi w pa ban m bagay tou nèg an. Kisa bon nou pa vle nèg lavil. Anba la misye rete nèg an, anba la, anba la misye rete. Ou te mande misye enfòmasyon. Ou te mande misye enfòmasyon. Ou te mande misye enfòmasyon, ban m di w. Wè Ti Jeff. Wè fout touye m menm. Fout ban m dlo. Fout ban m dlo vivan. Yo, Bay non. Ou pa ban m dlo a nèg. Fout bay non. Wi, ok. Kote misye rete? M kite visye a. Misye rete pi ba la bò kot matant. Anba la misye rete, ban m bonbon ki nan m pwè. Ou mèt ale nèg an, ou mèt anba la misye rete konpa anba la pwè. Ban m di w, wè misye. Misye, ban m di w. Anba la ki kote tankou ban m. Monchè, lè w desann anba la, yo di w anba la, anba la. Monchè, frè m ann ale tande m ay mennen w. Èske w pa ale? Wi, m ay mennen w. M ay mennen w. Ou wè m bay mouton kay la, ann ale. Misye, yon ti fwèlè, li ka fouye w wi. N ale tande papa. Kòman la vivan, ou gentan pa fouye ankò, vivan, vòlò. Ou gentan pa zanmanm ankò, vye chat. Vòlè, nèg lavil, fout lavil. Vivan. Mwen fout blo nan fanm yo. Mwen di sou vòlò ye. Cheri. E vre? Oh, m bay mennen w, men misye. Depi misye bay, bay, Piti sa menm tèlman vivan baz. Piti entèlijan. Se pa vivan papa, e konsa m mennen misye pou ou, m t bay lavi. Yo, an pasan menn, kote ti vòlè gen nou avè w la? Lè ti vòlè a konprann pou l fouye misye devan m, e pa devan m monchè, bon nèg paw ye. Non, m konnen nèg serye. Fouye devan m. Yo, misye kouzen. Yo, mèsi anpil wi men. Met men nan gagann misye, mande non, m ta fout la pou wòch sou kou l, m ta fout lòt bò a. M konnen, m konnen. Ok frè. Anmen. Nou menm nèg lavil, depi nou moute la, e vin pran ti fanm moun yo. Bò isi a, bò isi a pa gen fanm, menm kay m pa wè la. Bò isi a pa gen fanm. Pa gen fanm bò isi a. Ale monchè men. Ale monchè men. Ale monchè men. N ap pale ankò wi. Mwen tonnè kraze mesye, m gen lwil nan bouda m, m gen bò, m gen zam. Ou gen zam? M gen zam. Devan bouda ak zam ou an wi. M nan wout la men. Sa pase m kòman w fè ap vin la tou menm? Kòm m pa gen nimewo telefòn, bon, m rele w, m rele w, m pa jwenn ou. E menm nimewo a toujou gen? Menm nimewo a toujou gen. E m rele w m pa jwenn ou. E kote, kote w ap bay la? Ou konnen menm, m ta fè w rive kote de twa bitch anlè a la. Ebyen, moute m kay la pou al fwa menm. M pa moute kay la. Yo, m kontan wè w anpil menm. Sa pase menm. Kòman matant mwen ye? Kòman matant mwen ye? M anfòm wi. Gade misye, yo, ou pa souteni sa la, ou pale kite mwen ava. Ah, ou se pa yon pwoblèm. Ah, e nan vil la w rete men. Nan vil la w rete men. Sa pase menm. Men, voye wòch la, pito m moute pito wi. Lòt ti vòlè a fache avè m, li te fouye nèg Pòdepè, nèg lavil la. M pa vle kite l fouye l. Li fache avè m. Li ka pa di. Gad on grangou mesye, nèg lavil yo miyò pase. Ala nèg yo leve yo manje yo bwè. E pa bon non. Se pa bon. Oh! Bagay pa pran nan mesye. Mwen swete nèg lavil yo, nèg yo manje. Ta gen bagay lakay yo. Adje! M bay tcheke zanmi m nan, piga m te fè sa non. E li k baz mwen, m koute manje mete m devan fè m fabia nèg la. E li k baz mwen, m pa ka lage l non. M bay tcheke l. M ap reziye m sanwont, m sanwont. M pa ka kite l.